Bonjou oubyen bonswa nan lè ou menm k ap tande nou, nou di w byenvni sou kanal nou, sou chèn YouTube nou, Des Justes Lalane. Nou toujou ap toujou panse pou nou pote bèl fraz pou ou, chache fraz k ap ou menm k ap gen bezwen pou w itilize chak jou. E fraz sa yo, si w itilize yo, si w aplike yo, si w memorize yo, yo ap kapab rive e tande e anplwaye kèk fraz, di kèk mo, sa w gen bezwen esansyèl nan lang pòtigè a. Sa esansyèl yo, w ap kapab rive di yo. Bem-vindo a nosso canal YouTube de Justice Lalane. Estou sempre procurando as coisas, frases que você vai utilizar de dia sempre, todo dia na nossa vida. Essas frases, se vocês memorizam, se vocês praticam, então você vai conseguir falar um pouco ou falar o que que é necessário na nossa vida, o que você precisa, você vai conseguir falar e com essas frases. Então, vamos lá. Jodi a nou pote fraz pou ou, fraz k ap ede ou pale pòtigè san dlo nan je. Se konsa nou titre fraz la, leson an. Com licença. Com licença, eskize m. Como você pode usar com licença numa frase? Tem duas pessoas que sentam, você precisa passar. Então, você vai dizer com licença. Então, em crioulo, eskize m. Lè gen de moun ki chita yon kote, ou menm ou bezwen pase nan mitan yo, ebyen, w ap di yo com licença. Desculpa, ki lè ou anplwaye desculpa? Desculpa se lè ou pile yon moun oubyen ou frape yon moun san ou pa t vle, ebyen lè sa ou pral di moun sa desculpa, ki se eskize m. Com licença, eskize m para passar. Desculpa, quando você bate ou pisar em uma pessoa sem querer. Então, eskize m. M panse nou konprann ki lè ke w kapab anplwaye com licença e ki lè w kapab anplwaye desculpa. Poderia repetir, poderia repetir, pode repetir, por favor. Ou ka toujou mete por favor, sempre usa a palavra por favor. Poderia repetir, èske ou ka repete pou mwen? Repetir, repete. Poderia, vèb poder, an kreyòl kapab. Èske ou ka repete pou mwen? Pode repetir, por favor? Pode repetir, por favor? Repete pou mwen, silvouplè. Repete pou mwen, silvouplè. Pode falar mais devagar, por favor? Pode falar mais devagar, por favor? Ou ka pale pi dousman? Ay, e poutèt sa m di w fraz sa yo ap itil ou anpil. Lè w ap pale ak Brezilyen, l ap pale rapid, ou pa ka tande l, kisa w kapab di l? Pode falar mais devagar, por favor? Pode falar mais devagar, por favor? Si w pa tande fraz ke l di a, ou bezwen pran san w, w ap di l, pode repetir para mim, por favor? Pode repetir, por favor? Se fraz sa yo m di w k ap itilize w, k ap bezwen yo chak jou. Ou ka pale pi dousman, pode falar mais devagar, por favor? Pode falar. Ou ka pale pi dousman, tanpri. Eu não falo muito português. Eu não falo muito português. Mwen pa pale anpil pòtigè. Wè moun nan ap, brezilyen an vle pale anpil avè w, kisa w kapab di l? Oh, senhor, eu não falo muito português. Eu não falo muito português. Mwen pa pale anpil pòtigè. Eu não falo português. Mwen pa pale pòtigè. Eu não falo português. E mwen pa pale pòtigè. Pa bliye ou sou chèn YouTube nou. Tanpri nou mande w al abòne, pataje pou lòt moun kapab rive konnen. Lè w pataje, sa fè yon lòt frè w tou ki bezwen, ki an nesesite, ou pa konnen konbyen moun ki bezwen. Ebyen, lè sa, w a ede yon lòt moun tou. Mwen menm jan m ap ede w, menm jan m ede yon lòt moun, ou menm tou, pataje l pou ka ede yon lòt moun. Pa bliye, abòne, kite kòmantè w pou mwen. Mwen renmen kòmantè yo, nenpòt kòmantè sa w jwenn nan fraz la ki pa fè w plezi, ou ka kite kòmantè w. E nou genyen yon moun ki te mande nou, e Charles, kisa, nou bliye l, men ki te mande nou kèk non atis evanjelik, men nou gen pou nou pote pou ou, ok? E pode falar um pouco devagar, ou ka pale yon ti jan pi dousman, ou ka pale yon ti jan pi dousman, pode falar um pouco devagar. Poderia soletrar, por favor? Soletrar, sa sa ye, se eple. Lè ou gen pwoblèm avèk brezilyen an, li pa ka tande w, ou di l mo a, li pa ka tande l, enben li kapab di, ou kapab di l, poderia soletrar pra você? Poderia soletrar, por favor? Ou ka eple mo yo, silvouplè. Ou ka eple, soletrar, eple. Lè w ap eple, li pi fasil lè w ap eple mo a pou w anplwaye mo a avèk yon siyifikasyon. Pa egzanp, m ap eple non pa m. Dèjis, m di moun nan yon bagay, li pa tande m. Mwen vle soletra non pa m. M ap di D, D de dado, ou pran D a, ou mete l avèk yon lòt mo. D de dado, E de elefante, ou kontinye avèk lè w ap di l sa ke moun nan l ap konprann pi rapid. Ok, ou konprann? Ou menm ki t ap swiv nou, se fraz sa yo nou te pote pou ou, com licença, desculpa, ki lè ou ka anplwaye yo, poderia repetir, èske ou ka repete, pode repetir, poderia se èske ou ka, ou e pa yon òd ou pale moun nan, pode falar mais devagar, èske ou ka pale pi dousman pou mwen? Eu não falo muito português, mwen pa pale anpil pòtigè. Eu não falo português. Pode falar um pouco devagar? Poderia soletrar, por favor? Soletrar se eple. Eple. Mèsi anpil ou menm ki t ap swiv nou sou chèn YouTube nou. Pa bliye abòne, pa bliye pataje l, pa bliye kite kòmantè ou pou mwen. Sa ap itil mwen anpil. Ou menm ki bezwen yon kòmantè, ou menm ki bezwen yon bagay ki pa fè w plezi, oubyen ki bezwen pou m pote yon sijesyon, pote yon lòt sèvis pou travay, ou kapab kite kòmantè w anba, e lè m gen posiblite, m ap kapab rive sou ou menm. Mèsi anpil, e n ap tann ou kòmantè w yo. Pa bliye, ou sou chèn YouTube nou, Dejus Lalanne, fraz nou te pote pou ou k ap ede w pale pòtigè san dlo nan je. Mèsi anpil, tchaw tchaw, até mais.